Ban m poze yon ti kesyon. Sa Richcad ye pou ou? Ou konn Richcad? Richcad? Non! Anfèt, tout moun toujou ap poze m kesyon sa a. M renmen a Richcad? Non! M pa renmen a Richcad. Sou m te ye? Richcad, esplike m non Richcad. Cheri, pa gen anyen, pa gen anyen. Ebyen, kòman demwazèl la ap pale avè m la? Kote w prale? Lopital m soti, m riske pèdi pitit nou an. Pitit nou an? Ebyen cheri, kounya la pitit nou an tou paske m gon lòt pitit. M pa konnen kisa w pral di mari w, Richcad, Rich sesi sela w la. Se kay nou gen ansanm nan, m pa konn sa w pral fè sèlman m ap gon ti pati pou m rete nan kay lan tou. Ou tande m wi sezi? Sa w genyen? Richcad esplike m! Pa okipe vye fi sa tande cheri. Kòman pa okipe vye fi sa Richcad? M ap sanble ni ou ni madanm ou an la cheri. Nan vye, nan ti kay, nan ti kay kote nou, a jou pa n ap viv. M pa konn kote n ap viv. M ap gon ti pati pou mwen avèk pitit mwen an tou. E madanm ou ka gwòs. Kisa Richcad? Ou fè 2 jou nan otèl avè m. Oh lè w te fè 2 jou deyò avè l ou te ye? Avè m li te ye. Epi ou ipokrit machè, m kwaze avè w nan lari w ap vin di m konsa. Sou mwen ap vin di ipokrit la. Ann ale, ann ale. Pa manyen m Richcad. Ann ale ki bò, ann ale ki bò, kote w prale a, kote w prale a. Richcad, an? Se fanm ou te ye? An nan wout ou madanm. Kote w prale a? Saïka. Saïka kisa? Bon ou wè Richcad, pa bliye vin pran ti rad ou yo lakay la. Tanpri frè m, se fini. Vin pran ti rad ou yo, al jwenn fanm ou an. Fini, ale. Tande, li pral kontinye lune de miel la avè w nan otèl ou te fè 2 jou avè l la. Vin pran rad ou yo. Al nan wout ou madanm. Kote w prale Richcad? Kote w prale? Kote w prale? Veronica! Kote Richcad vire do l li prale? Veronica, Veronica, w ap konn jòj. Se Saïka k la cheri. Saïka k la. Dayè la li menm nan, m te avè l li vire do l l al renmen avèk ti zèl vèt sa. M panse w pa t ap vini wi. Ou pa menm se yon bagay serye w ap di m? Non, bagay m bezwen di w wi, bagay serye. E pou m pale w de Saïka toujou wi. Saïka, gon bagay Saïka fè m konnen kòmsi m konn yon ti jan konsidere w kòm zanmi. Gon bagay Saïka fè m pa ka konprann. Saïka te avèk yon jenòm. Kounya la m renmen avèk li, li kite a jenòm nan, te konn ap fè yon ekip pa bon sou jenòm nan, bagay sa yo. Li kite avèk jenòm nan depi plizyè, m pa, yon 2 zan, m pa konnen. M pa, sa pa gade m. Talè, ban m poze w kesyon. Pou sa w fè m sòti, m ap dòmi, dòmi w fè m sòti vin di m gon bagay enpòtan, enpòtan, m panse se yon bagay serye w ap di m nan. Woy, men se yon bagay serye m ap esplike w wi, se yon pwoblèm gen ak Saïka m ap esplike w wi. Kounya la, Saïka, li tonbe ap fè tripotay sou mwen a jenòm nan. Oh. Ex li, ou renmen avè l? Wi, m renmen avè l. Pa gen li kite avè l. Mwen, li vin mande m, Daniel mande m renmen l. M renmen avè l. Sa se yon pwoblèm, sa pa pwoblèm non. Oh, m pa fè kòmantè non mwen menm. Saïka, m pa konprann li fè èske m sispèk li avèk Richecard. Kounya la lè w vin di m sa mwen menm, sa m pral fè nan ka sa? Non m pa di w anyen non, m jis esplike w sa paske m konsidere w, m renmen w, m renmen wè w, se sa fè m esplike w sa. Se pa anyen non. M pa bezwen paske lè sa. Wè machè. Wè machè. E nou k pou ta zanmi vre. Non. E nou k pou ta zanmi. Wè machè. Kòman zanmi an? Oh, wè machè. E nou k pou ta. Lè w bay tripotay, ou pa wè moun? Mwen bay tripotay sou kiyès mwen? Sa m konn de ou mwen bay tripotay? Sa konn de mwen? E nou k pou ta zanmi vre. Sa menm nan tankou moun sòt anba gason. Si w ap pale, pale avèk zanmi w, tande. Ki zanmi sa? Paske mwen pa rekonèt mwen. Ki zanmi sa? E nou k pou ta zanmi vre. Saïka pa pale nan Saïka. Paske Saïka wè m deja m sere, m kenbe, m kenbe kè m mare kè pou ou. Avèk epi tenten w ap pede pede bagay. Ou fin kite. l konsa w ap mande l. Ki sa k pale w la? Ki sa k pale w la? Queen, apa w ale? Ban m di w yon pawòl, kòman w fè ipokrit konsa? Ou pa ipokrit tou ou menm? Kòman w fè ipokrit konsa? Ou pa ipokrit tou? Sa vle di, ou menm ki vin kanpe la w ap pale mal avèk Queenie. M ap pale mal, m ap di w men Daniel e ex ou li ye. Kisa, ou pa t konnen m te avèk Daniel avan w? Ou pa t konnen m te avèk Daniel avan w? Sa m te ba w regle. Mwen menm ki te di w Marichka? Ou ki te avè l lè m te. Ebyen wi Marichka wi sa k genyen. Kòm nou ban m Richcard, m pran Richcard. Sa w genyen kole nan kò Daniel menm nan travay ou pou Daniel vin deyò la? Sa w genyen? Kisa w genyen ou kole nan kò Daniel menm nan travay ou pou w ap di Daniel w vin lakay li, sa w vin fè lakay li? Ebyen kay Daniel mwen ye la, ou pa konn sa? M fò konn sa. Ah bon, kay Daniel ye la. Ebyen ok pa gen pwoblèm, m pral mwen m pral di Daniel fout ou deyò lakay li an kounya. Ou pral fout mwen deyò? Fout ou deyò a? M pral di Daniel fout ou deyò. Non m pral di, oh. M pral fout mwen deyò. Daniel pa fout bezwen w. Daniel pa fout li. E ou l bezwen? Si l te bezwen w li pa t ap janm di m tout sa l di sou mwen yo. Pa bon, fini bèch. Dalèn frekan. E pou fè Dalèn te trèt la? Oh! Mwen met pou Daniel. Se tankou de tete. Daniel, Dalèn, tout menm radòt yo. Sa va soti ak de labi. Konbyen fwa lè m di w lè w ap vin la pa vin avèk misye dèyè w. Oh, sa misye gen la? Ah monchè. Mwen, si w benyen vin lakay mwen pa vin avèk misye dèyè w, m toujou di w sa menm. E pa patnè m ou ye? Ah monchè, ou pa ka fè moun konsa monchè. Nan kisa m patnè w la? Ah patnè m ou ye mwen oh. Depi tou piti nou ansanm, nou leve ansanm. Sa w ap fè m la? Ban m te esplike w kisa misye fè m deja. Ou di depi w ap vin la pa vin avèk misye la e sa m di mwen menm. Fò nèg la vin la paske nèg la e patnè w li ye, sa fè w pa vin lakay mwen ou menm? Ou toujou poze w lakay w pa vin lakay moun nan? Genlè misye sinsè pou tifi a li ye misye ap ah monchè bon m di m pa avèk fanm sa men sa w ah monchè men. Tèlman fanm nan milyonè. Non, pa poze, pa poze sa. Wap panse yon vye fanm la, monchè. Se yon nèg zuzu menm. Sa gen menm frè. Wap fè sak bon menm. Ou pral sòti menm. Monchè, sa m chita avèl. Mwen avèl la tou ap jere prestans. Tou ap jere prestans. On nèg sou moun ap pase li wè m chita ap panse yon. Panse yon afè, wi djab. On bout lè nan bounda l. Bon pyas, ou kwè bous li. Tou ap pwopoze, ap pwopoze zuzu. Premye fwa m wè gason zuzu konsa mwen. Serye, nèg serye menn. Nèg la ret serye menn. Bonswa. Lè w te rele m nan telefòn nan, m wè se pa ou te vini. Respè big bad. Ale non, Vin chita ou menm ki madanm mwen. Sa di an dat m la sou mwen chita sa son bagay. E ou k madanm mwen an baz, sa e madanm mwen li ye. Madanm. Epi rade kò la menm, bon m ta rive kot madanm nan pa son isi. Oh, ok nap fè frèm. Sa m ta di. Sa gen menm. Anfòm wi chouchou. Sa misye tap vin la rapid konsa non. Ebyen vin non, vin non. Se Julia ki mete m deyò pou jwenn nou. M te di w ke l te toujou ap ban m move jan epi l wè kòmsi sa m te pale avè w la poko vini. Li mete m deyò. E yo mete w deyò lè w vini. Chèz la avèk yo mete w deyò epi lè w vini. W ap vin ban m espwa, w ap achte machin ban mwen kounye a w fin kot dyaspora a epi e lè w vini. Ebyen cheri nou te ka pase mizè nou ansanm. Bon nou pase. Ou wè figi m make mizè? Lòt la fin di l ap achte machin ban mwen kounye a yo mete l deyò l vin ak ti valiz li, li vini. Ou pa se bon? E fason la. Ale, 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 ale m di w. Get ale! Monchè. Oh oh. M avè 2 moun la. Gad mizè nèg yo kounya, nèg ki nan met tout espwa machin. Nèg ki nan yo pou fanm. Mesye! Pa konn sa kouri pou fanm mesye, mesye bon wi. Kote w pral la? Kote misye pral la? Fanm sa ale. Fanm sa ale vre. Kounya, wè nan ki mizè ti jèn met tèt yo menn. Misye fèmen pòt la sou nou. Misye fèmen pòt la. Bon sa ou menm! Nèg la kouri dèyè w pou fanm nan kounya men fanm nan yon spektak fanm nan avè fè avèk misye la kounya misye chache chèz la ankò. Chèz madichon sa. Shit man. Se oh. Kounya ki bò m pral jwenn machin sa la menm? E m ba Karita tou. Banm pran lari a m wè si m pa jwenn yon ti nana menm. Sa gon espwa menm. Li pa papa nou. Ebyen se papa nou pou nou al trip? Gade yon koze mesye. Mwen li toujou ap jere ti prestans li. Se sa k fè m tris. Misye men. Men ou fè m ap vin la. Se mwen misye ap wè. Men. Jan l kanpe. Oh baby, non men cheri. Al gen moun, ou vin konn tout fanm. Vin pote yon vrè repons pou mwen. Kòman m rele? Kòman m rele? Akèy. E li ki sè demwazèl ki misye t ap bay pou li an? Bonsoir mesye. Ou fè m ou fè m parèt ou fè m parèt lèd. Ou pa menm salye m pa salye moun yo ou gentan anvayi m twòp. Bonsoir. Bonsoir. Ok. Al gen moun vin vin ban m yon vrè repons baby. Ki vrè repons sa? Ban m di w yon ti bagay. M bezwen w wi, nou ka fè yon ti deplase pou nou ka fè yon ti pale. Ou wè si yon vrè repons w ap ban mwen, ou mèt ban mwen nan mitan zanmi m yo. Ki vrè repons? E ti bagay ti ledjè sa m pa renmen avèk ou. Ki vrè repons? Bon de tout fason, kòm mesye yo m pa konn si te zanmi w, si te frè w, m pa bezwen konnen, m pa konnen. Kòm se yon bon bagay m ap di w, m ka di l devan yo. Mwen vin la, mwen vin remèsye w. Paske ou rachte vi m. Pwop sè m di w pou ban m pou ba l pwazon pou l ka ban mwen, ou te di m sa. E sesi se talè a m ap konfime ke tout bagay te pale vre. Paske m kanpe dèyè Saïka, Saïka ap pale nan telefòn, m pa konn ak kiyès l ap pale. Siman se avèk ou. Paske m wè l te vrèman an kolè, si w te bay, kòman? Si w te ban m pwazon an, tèlman bagay sa pa bon nan bouch mwen menm non m pa ka konnen. Wi m te ka bagay. Merci beaucoup, beaucoup paske ou rachte vi m. Bon, m pa bezwen anyen nan nou non, sof m te, se pou sa n t ap pale dèyè a la jis, m te jis bezwen fè yon ti renmen ansanm avè w sèlman epi m ap satisfè de tout bagay ok. Bon si l te renmen w l tap di w sa menm. Mezanmi banm di w ti bagay. Konbyen fwa m di w se timoun ou ye? Timoun ou ye, èske ou santi ou ka pran swen fanm sa? Yo di e timoun ou ye baz. Ale menm bab ou pa gen. Epi sak misye pa fè m fè yo. Non e timoun ou ye mon pote. Koulè depi kilè ou gen 5 an depi ou koupe bab sa? Depi ou koupe bab sa chak jou koupe bab ou? La nap trip la mesye. Konnen depi se 3 gason ki chita oubyen kanpe yon kote se bagay e bagay sa yo nap pale silvouplè m seryez. Nan beton jamè monchè. Figi w twò di mon pote. Babi nèg la glasi el veye pou se bab. Ebyen ok nou mèt nou mèt jere biznis. Ann bal ann bal 2 mèt bal. Ah ale demwazèl. Ebyen ok menm si nou wè la se yon bon moun li ye paske m pa konnen m pa konn kisa l te bezwen nan mwen menm ki fè l banm verite a mèsi anpil. Misye sou nèg ki renmen manje kay moun vre. Genlè sa pa sire plat li. Genlè chak lè yo vin lakay ou bal manje. Ok demwazèl oh ok nap pale yon fwa ok. Dakò mèsi. Merci beaucoup. À la prochaine monsieur. À la prochaine. Prochaine prochaine. Kounya, tan pou nou menm, pou yo ka di nou se fawouchè nou, a di pou yo ka di nou se fawouchè nou ye. Banm di w bagay ou menm. Se pa sèl la ki bay, e pa sèl la ou te bezwen avèl la. Kounya ki bay, ki bay, ki bay, ki bay, ki bay pwazon. Wi men se pou sa m. Kounya pou fanm sa menm ou te bezwen met misye. Wi. Èske w wè? Non, ann seye kounya. Kounya ki yon sans ou kounya? Pou fanm sa menm ou bezwen ènmi avè l la, kounya misye pa ka vin lakay ou tande yon grenn fanm? E sa k si moun sa pa ba misye pwazon li menm? Li ka pete fyèl ou tou wi baz. Pete fyèl. Bon m gentan retire l sou mwen. Kounya kòman w santi w baz? Kòman w santi w e sa m bezwen konnen. Èske w pa regrèt tout sa tout tenten w fè yo? Yo baz, m santi m byen dèske li te vin lakay mwen m mete l deyò baz. E machin. Aprè sa kounya e misye avèk reyaksyon sa w ap L ap toujou ka rantre nan kò l fè paske misye gen machin baz. Misye gen machin. Ou menm ou renmen manje kay moun. Manje kay? M pa wè ki kote m ye frè. Sa w te gentan byen pèdi lòt bò a. Ann kite sijè sa ok. Ou gen pou wè manje ou t al manje lakay tifi an wi. Ou konn sa mwen avè w la, ou pa janm pa di m tounen. Poukisa w pa pran ti konsyans ou menm? Vwala. Ou pa pran ti konsyans pou sa w fè yo la? Nèg la e pa lè nou t ap vire byen pwòp, n ap trip byen pwòp. Pou n ap lè nou tenten fanm baz, baz. Ou pa pran l konsa baz. Nou pa pran l konsa. Ou pa pran l konsa baz. Ou pa ka ap imilye nèg la poutèt yon fanm. Men kounya men fanm nan bay lòt fanm pwazon, pou l te ka ba w pwazon. Te pa menm sou anyen menm. W ap jere prezans frè ki makak. Misye l te sipoze bay pwazon, misye konn al manje lakay li. Gade sou tout kounya. Ou bay nèg la yon akolad pou tout sa ou fè l yo. Ah, monchè men bon m ba ou min. Men m ba ou. Ah, monchè, m ba ou, ok? M ba ou. Ah, m depi santi sa. Mwen menm panse ou pa t ap ba li. Mesye. Fè makak. Fanm pa fini non mesye. Ènmi a moun pou fanm. Lèt konsa fanm nan pa renmen misye vre non. Kiyès sa? Sa w genyen Richecole? Sa w vin fè la? Pa apwoche pre m. Sa w vin fè la? Ou poko reponn kesyon an non. M vin la pou mande w ekskiz pou tout sa k te pase yo. Figi w di anpil wi. Richecard, tanpri souple mwen Richecard. Queenie. Ou gen madanm ou. Ou gen Saïka k ap chita la, m pa konnen si l pa gen pitit pou ou, k ap chita retire pitit pou ou. Poukisa w pa ret avè l? M wè l byen renmen w wi. Ki fou nan lari ap mache di betiz pou ou tout kote, poukisa w pa ret avè yo? Queenie, e ou menm mwen vle. Mwen, ok, si w te vle m vre, ou pa t ap gen madanm, ou pa t ap gen Saïka anplis. Saïka! Ou te di m pa avè l ankò, rize. Mwen m pa bezwen ankò, al fè wout ou. Al fè wout ou, m fin avè w. Nan moman an, m pa gen lòt moun ke ou menm. Pa manyen m, Richecard. Pa manyen m, Richecard. Ki mele bouda m a madanm ou kite w la? Oh oh. Madanm ou kite w pou vakabon? Silteplè Queenie, aksepte m. Pa met ajenou nan pye m non, m pa sen. Ki sen l ye la, sen Queenie? Pa manyen m, Richecard, al lakay ou. Ouvè pòt la pou ou. Ou konnen m renmen w anpil, poukisa w ap fè sa? But m pa gen moun kounya. Sa sa vle di? M lage prèske san fanmi, so se sou ou sèlman m gen tout espwa. An wi, kounya e mwen dènye opsyon ou an, pa vre? Se pa sa cheri. Pa manyen m. Pa manyen m. Queenie, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Tanpri, padone m, m konnen. Richecard al lakay ou. M konnen m fè w anpil bagay. Richecard al lakay ou, al lakay ou. Ale, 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 al lakay ou, al lakay ou. M pa vle wè w la. Queenie, silteplè. Kèt moun. Kisa pou m fè pou m montre w ke m renmen w? M vin mande w padon. M di w deja wi, ou menm, ouvè pòt la al lakay ou. M pap mete w deyò non, paske m mete w deyò twòp la deja. Ouvè ale, ou konn wout la, al lakay ou. Menm pye t te mennen w la la, menm pye fè m wè l pran wout la l prale. M gen lenpresyon ou ka fè Saïka sa manje m. Manje l avan tou. Ok. Ou di m ale cheri. Queenie. Wi m bal ou. Ou pa ouvè pòt la pou ale, ou te byen anvi ale. Men cheri, se pa sa m vle. Men w al fè w vle. Bon, ouvè pòt la pou ale. Lage m Richecard, mwen m pa gen kè, m pa gen san pou ou ankò non, m pa renmen w ankò. Queenie, m pwomèt ou ke m pap fè w anyen mal. M pap fè w fache. E kounya m ap reyalize tout santiman m gen pou ou te. M pwomèt ou m ap fè tout sa k bon devan w. Jis pou m pa fè w fache. Ou si?